Zanmi m, frè m, sè m, kòman nou ye? Maten an m leve avèk on kilpabilite lakay mwen. M ap mande m antank atis, èske li posib pou m rete bouch be menm jan avèk lòt atis konfrè m yo? E m ap mande m tou, èske li posib pou nou pa ta fè yo tande vwa nou, dirijan nou yo sitou, e pèp la? Men m panse atravè mizik nou, nou lanse anpil mesaj. Men èske mesaj sa yo, moun yo tande yo? Èske mesaj sa yo se nan senti sèlman moun yo tande mesaj sa yo? Èske dirijan nou yo, lè yo tande mizik nou, èske se mizik lan yo tande, èske yo tande pawòl yo tou? Paske li pa posib. E m ap mande m tou, nou menm konpatriyòt mwen yo, èske n ap dòmi, nou menm k ap viv nan peyi a? Èske zye nou klè? Oubyen nou bese lèbra? Oubyen nou di sa l fè l fè, jan l pase l pase? Li pa posib. Nou menm ki vwayaje, dirijan, ou menm ki vwayaje, dènye fwa w te vwayaje, èske w wè jan w ap trete pèp ayisyen an? Èske w janm wè yo trete moun konsa nan lòt peyi? Ou menm antank sitwayen, èske ou oblije rete lè bra kwaze pou ap gade y ap trennen w nan yon twou konsa? Èske l posib pou nou bese lebra pou n di nou bay yon ekip moun desten nou? Moun sa yo, menm kote yo prale a, yo pa wè l. Tande non, dirijan, ou gen pitit? Dirijan, ou ta renmen wè bèl pou pitit ou? Men poukisa ou pa panse a pitit moun w ap dirije pou yo a? Mwen konprann ke w gen mwayen, ou ka bay pitit ou yon viza pou l al etidye ayè, pou l al etidye nan yon lòt peyi. Men, e lòt sitwayen sa a ki te ba w grenn vòt sa a pou t al dirije pou li an? E pitit li? Sa w fè de avni pitit moun sa yo? Ou menm sitwayen, w ap dòmi? Zye w klè? Oubyen ou konfòtab pou aksepte pou ap viv nan yon kondisyon parèy? Li pa posib. M pa mande n pou n al fè vyolans, kraze bagay moun. Men mezanmi, reveye nou non. Reveye nou. Nou pa oblije al brile machin moun, al brile biznis moun. Paske moun sa yo, se de moun k ap fè efò nan sosyete a menm jan avèk nou. Men, mezanmi, li pa posib ke nou aksepte ap viv dans de telles conditions. Li pa posib ke aux yeux de tout le monde, ke yo wè li pa bon fason sa. Peyi pa dirije konsa mezanmi. On peyi pa gen moun ki kwè nan edikasyon, pa gen moun ki kwè nan lasante, pa gen moun ki kwè nan travay ki se opòtinite, men kote n prale? Ki kote n prale? Tout moun ki swadizan ap dirije yo, majorite ladan yo, pou nou pa jeneralize, se afè pa yo y ap regle. Pitit yo, madanm yo, tout ap viv ayè, yo menm, yo nan peyi brasaj la, y ap fè bras. E ou menm ki la a, antank sitwayen, ki sipoze jwenn sèvis, ou peye taks, An retou, kisa yo ba ou? Ou menm ki se biznismèn, ou menm ki di w ap kreye anplwa pou popilasyon an, ou peye taks. Men, m si e sèten ou pa jwenn sèvis yo an retou. Men, ou kanpe w ap gade. Si nou kanpe n ap gade, ki bò n prale? Ki bò n prale? Mwen menm m pa aksepte ke on moun di m Ayiti pa ka chanje. Kòman Ayiti pa ka chanje a? Nou se moun menm jan a tout moun. Nou gen kapasite entèlektyèl menm jan a tout pèp. Nou gen dezi menm jan a tout pèp. Nou gen volonte.